Bonjou, bonswa se zanmi paw Neftali. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt nouvo videyo pou nou. Videyo mwen vin avèk jodi a se de Rutshelle ki ekri yon pòs ki di konsa ke moun yo reponn paske yo di yo pa konn chante. Si yo te li menm. Bagay sa, gade yon koze, bagay atis sa. Depi an 2013 yo nan kòl, yo di l pa konn chante, yo di se bòs gason ki sou li. Ah! Si nou te Rutshelle, kisa nou ta fè? Anmwey, banm di nou mesye dam, kit Fantom, kit Blandine Ferdinand, ke m konnen nou te fè yon mizik, nou fè yon mizik nou de, yo, nou de a, ke gen anpil pale mal, yo te di nou pa konn chante, yo di nou pa bon nan chante, nou pa gen reponn pou nou reponn. Nou pa gen reponn pou nou reponn. Antouka se pale mal la ki pral fè nou avanse. Pale mal la ki pral fè nou avanse. Ou pa konnen lè w fèk lage yon bagay epi lòt la di konsa sa pa bon. No. Lè youn pale l yo di sa pa bon, pandan ke lòt la wè li pral di banm al gade pou m wè sa k fè yo di l pa bon. Lè sa a ou gen plis moun dèyè w. Yes. Fantom te reponn paske yo te di Blandine an, Blandine Ferdinand pa konn chante. Yeah, Blandine Ferdinand ka ekri, li konn chante, men senpleman li jis bezwen travay vwa a. Li jis bezwen, li jis bezwen travay vwa li senpleman. Nou konnen ti pèp ayisyen an, yo renmen dekouraje moun. Si se yon blan, yo te mèt pa konprann sa blan ap di wi. Blan te mèt te pale chinwa, yo pa konprann sa blan ap di. Oh yo, mizik la bèl man, kèt, sa cute, good job. Yo pa menm konprann sa moun nan di non. Y ap felisite blan an pou yon mizik ke yo pa menm konprann sa mizik la di, yo pa konn si se joure blan ap joure yo. Yo pa konn anyen. Mantalite ti sousou sa a, m pa konn kilè Ayisyen ap kite l. M pa konnen. Oh. Yeah. Rutshelle fè konnen ke si Blandine te li menm, li t ap gentan fou. Paske ou ka imajine w depi 2013, yo nan bouda Rutshelle jiskaprezan. Yo pa janm kite bouda Rutshelle anpè. Sèl bagay m ap di nou, abòne m yo, mantalite ti sousou sa a fòk nou kite l. N ap joure pou Florence, n ap joure pou Blandine. Èske nou rekonèt Blandine? Lè Florence avè Blandine te zanmi, èske nou te konnen? N ap di Blandine pa konn chante, Florence pa konn chante. Sa sa regade nou. Nou pa konn moun yo. Kite yo degaje yo jan yo ka degaje yo a. Blandine Ferdinand, antouka, good job ma chérie. Tout tan y ap pale w mal, avanse. Senpleman, lè w lage yon bagay sou YouTube, ou wè moun yo ap fè vye kòmantè, pa reponn yo, meprize yo. Meprize yo. Men, paske, lè w meprize yon moun, li pi mal ke yon, ou te ouvè bouch ou, te al pale avèk moun nan. Mwen menm, pa gen moun ki ka dekouraje m nan sa m ap fè a. Paske, mwen konnen kisa m ap fè, mwen konnen sa m ap jere a. Ou mèt te vini anba videyo m yo, ou vin lage yon vye kòmantè ki pa sanble avè m, ou mèt te antre nan djòl mwen, ou soti, ou mèt te antre anndan vant mwen, epi lè w bon pou lekòl, ou soti, m pa kyè cheri, m pa kyè. Paske, se yon enpav ou ye, menm jan w ap di m enpav la, ou menm ou pi enpav. Paske si w ka pran tan w pou gade m, se paske ou se yon enpav menm jan avè m cheri. Yes, ou se yon enpav menm jan avè m. Moun nan lage afè l, ou pa ka gade l, pa gade l. Dayè, menm si mizik la pa bon, menm si l te mal chante, menm si l te mal moute sou afè l, konnen se kòb li li depanse, se lajan l li depanse. Chak abiman li fè pou l jwe nan videyo, pou l jwe mizik la. Ou konn konbyen kòb li depanse ladan l? Moun ki edit videyo a pou li, moun ki filme videyo a pou li, ou konn konbyen kòb li depanse? Ou pa konnen. Moun nan fè sa l vle, l granmoun. Li depanse kòb li pou l fè afè l. Ou pa ka ap dekouraje l pou sa. Paske gen moun ki gen bèl vwa, gen moun ki gen bèl vwa, se y al kay dyab, swa y al bay yon bò bouda yo, yon bò je yo, pou yo ka konn chante. Men moun nan parèt a pwòp vokal natirèl pa l, w ap di non, se ranni l ap ranni, li pa konn chante, li pa konn sesi, li pa konn sela. Fòk nou pa fè sa. Mantalite ti sousou sa nou genyen an, nan nou menm Ayisyen, fòk nou ka konnen l. N ap joure pou moun, n ap joure, swa se fanatik pa w, swa Blondine se fanatik pa w, oubyen Ferdinand se, Florence se fanatik lòt la, nou ap joure pou yo. Èske nou gen pou nou wont, wi? Nou gen pou nou wont. Èske nou pa wè Blondine Ferdinand avè tout Florence se lajan y ap fè sou do nou? Lajan y ap fè! Lè w wè yo lage bif yo epi nou kouri al gade l voup! Epi n ap joure pou yo. Yo touche pou ti tèt kòmantè yo. Yo touche pou ti jouman an. Ou menm ou mete 10 goud pap pada, ou pito pa manje! Ou mete 10 goud pap pada pou ka veye afè moun. Pou ka vin joure anba bagay moun. Pou ka vini. Men, mantalite ti sousou sa, fòk nou kite l Ayisyen. Ayisyèn, fòk nou kite l. Paske, fòk nou kite l, fòk nou kite l. M ap mete yon fen a videyo a la. Si nou te enjoy ti videyo a, pa bliye voye yon fanmi, yon zanmi vin abòne avèk chanèl la. Ou menm ki dakò ak sa m di a, pa bliye ban m yon like epi kite yon kòmantè pou mwen. Kite yon kòmantè. Kòmantè yo ap ede m anpil. Nou te mèt joure m, kòmantè yo ede m anpil cheri m yo. Lè nou joure m se lè sa nou ban m plis fòs pou m travay. Pou m jere sa m ap jere a. Epi tou gen anpil moun k ap fè yon pakèt. Ah, si se yon blan ki te lage mizik la, nou t ap aplodi l pla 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 pla. Oh, papa. Bye! Se te zanmi pa w Nephtalie. Nou mèt di m renmen zen. M renmen zen an vre wi. Pakèt moun ap di, oh, ou enpav, ou pa gen anyen pou fè. Nan next video mwen, mwen gen pou m vin, mwen gen pou m vin avèk kisa m ap fè tande. Yeah, m pral pale nou kisa enpav ban m. Enpav, m pral pale nou kisa m fè pandan ke lè w wè m fè yon video pou nou, m pral pale nou konbyen tan mwen pran pou m fè video a. Enpav pa ban m tan, enpav ban m manje, enpav ban m tout sa m bezwen. Epi tou, sispann di konsa ke moun nan miyò pase nou. On moun pa ka miyò pase nou, se ti souf la senpleman ki fè n ap fè frekan. Depi souf la koupe, n ale. Yeah! Se sèl ti souf la wi, pa gen anyen ankò non. Oh, lòt la di konsa, Blonde miyò pase w, Rutshelle miyò pase w. A kisa l miyò pase m nan? E pa ti souf la senpleman? Ouff! An verite, nou panse nou ka dekouraje m nan sa m ap fè a, ni m p ap dekouraje. Epi tou, nou pa ka fè m kraze afè m. M p ap pè. Jouman, m konnen jouman pa bèl. M konnen jouman pa bèl. Men m pa kyè pou nou k ap pale anpil nan zòrèy mwen. Bye! Se te zanmi pa w Nephtalie. À la prochaine!